papa. Sa fè 3 jou m pa wè madanm mwen, m ap chèche madanm mwen, m pa wè madanm mwen, m kite madanm mwen fè yon bagay lakay la. M al preche levanjil, m ap chèche madanm mwen, m pa wè madanm mwen. Bondye papa, chak maten m leve m ap priye w, a midi m priye w, oswa m priye w Senyè. Kilè m ap wè madanm mwen? Kilè m bezwen wè prezans madanm mwen anfas mwen Bondye? M pap janm dekouraje non Senyè, m konn se ou k Bondye nou, se ou k mèt nou, se ou k fòs nou, se ou k tout bagay pou nou. E m konnen Satan pa janm gen pouvwa sou nou. Jezi, voye madanm mwen pou mwen non Senyè, voye madanm mwen pou mwen. Jodi a fè m 3 jou m ap chèche madanm mwen, m pa wè madanm mwen, m pa ka dòmi, m ap priye w maten, midi, oswa. Bondye papa, fè madanm mwen vin jwenn mwen non Senyè Bondye Granmèt, fè madanm mwen vin jwenn mwen non, m bezwen wè prezans madanm mwen pou nou toujou gen pouvwa, pou nou toujou mache bay levanjil la, e sa ap se yon temwanyaj pou mwen ansanm avèk madanm mwen, pou nou mache preche levanjil la toupatou tout kote nou pase, n ap temwanye grandè w, n ap temwanye di men sa Bondye te fè pou nou. Pas, sa w gen w ap pale pou kò w la pas? M nan ben nan m tande w ap pale, w ap di yon pakèt bagay pas. Sè bagay la banm pwoblèm anpil. Jodi a fè m 3 jou m ap chèche madanm mwen m pa wè l. Bagay la banm pwoblèm anpil. E sa yo m ap panse la e m konnen Bondye vivan. Bondye ap voye madanm mwen kanmenm. L ap voye madanm mwen kanmenm. Sè m pa kache di bagay la banm pwoblèm anpil. M konnen, m konnen l ba w pwoblèm, men depi avan yè w ap panse a yon sèl bagay, menm manje w pa manje. Se kò w ap fè abi. Sè m nou travay pou Bondye, m ap travay pou Bondye e fòk Bondye kapab wè doulè m, fò l kapab wè nan ki sitirasyon m ye pou m gen 3 jou m pa wè madanm mwen, m pa ka konn sa k ap pase. E m sou travay m ap fè pou Bondye e m konn Bondye se yon nèg ki vivan anpil, ki pisan. Ey sè m pa kache m ba la m pwoblèm wi, m pwoblèm ou konnen. Bon m kontinye fè sa m t ap fè a. Mezanmi depi avan yè m pa gen tan pou m ranje bagay sa yo. Yo ret tou bagay sou sa. Pwoblèm. Ay Bondye papa. Wè pwoblèm mwen senyè. Mesye ki moun sa kap kraze vye kay la? Ki moun sa menm kap kraze kay la konsa? Oh oh! Apa se ou menm? Se an fèmen yo fèmen kay la, kay la pa pou mwen non. M konnen cheri. Pa banm ti gout dlo cho, banm ti gout dlo cho. Nouvèl gen la nou pitit. On nouvèl m vin bay. Sa w gen la menm? Di m sa w genyen. Banm ti gout dlo cho a non. Banm ti gout dlo cho a. Mezanmi. Mezanmi. Men non, di m sa w genyen. M rele w pou di m sa w genyen. Sa w genyen menm? Oh. Pastè mouri. Yo touye pastè. Yo touye pastè wi. M di yo touye mari m. Ou gen rezon fè. Kòman ou pèdi yon fèy? Non ou pèdi yon fèy. M di pastè mouri. M pa konprann kisa w di m la. Si w pa vle menm kote yo touye la e paske w pa fè bandi m pa vle bandi. Wi m pèdi mari m. M pa janm konn yon moun konsa ankò. Oh, ou pèdi mari w. Sa mari pastè gen la? Sa l gen la? Bondye w vivan, Bondye w reyèl, Bondye w pisan. Ou konnen sa k ap fè m pa sèvi Bondye m nan. Cheri, Madan Pas, sa madan Pas gen? Oh! Cheri, cheri, m gen pou 3 jou m ap chèche w m pa wè w. Kote w te ye? Mezanmi, e pa tèt ou kase? Non, avèk Jezi m la m ap viv toujou. M la m ap viv toujou. E m p ap janm dekouraje bay levanjil la pou Bondye non cheri. M sezi. Cheri, kote w te ye? M sezi. Sa fè nenpòt 3 jou m ap chèche w wi. 3 jou m genyen. M panse yo ap dèyè m pou yo touye m. M panse yo touye w. Pastè. Cheri m la m ap viv. Nan non de Jezi m la m ap viv. Non non cheri m p ap janm dekouraje. Wè, m vin kay sè m nan la, m ap mande pou m vin benyen. Non cheri m p ap janm kite l non. Cheri, wè kounye a nou pral nan montay. Pou nou louwe Bondye, pou nou bay Bondye louwanj li merite a. Paske, si w pije, si w chite nan levanjil la, kounye a dyab la jwenn plis pouvwa sou w pou l fè sa l vle. M pa ta renmen sa, cheri. M konprann sa w di a, cheri, m konprann. E kounye a pou nou mete nou dyanm pou nou preche levanjil la. Wi, m konprann. Mwen menm levanjil sa yo manke kase pye m non. Non, cheri, pa janm dekouraje. Kounye a n ap mete nou dyanm, nou prale nan montay la pou nou priye Bondye, pou Bondye ba nou plis pisans, plis fòs pou nou mache bay levanjil la. Enben oke, cheri. Cheri. Jan w wè m di w la, n ap toujou kenbe la, nou p ap janm dekouraje. Enben oke. Nou p ap janm dekouraje, cheri. Enben oke. Salut. Ou mal. Ayayay. Ah, sa fè m pèdi ekspedisyon. Tonnè kraze m ap touye m. Kraze m ap touye l, m ap touye l. M ap touye l. touye l. Menm, menm deyò. Alan kaka! Fò m pèdi ekspedisyon m. Grav mwen konsa. Hein? Grav mwen konsa. Ha! M pa nan jwèt. M pa nan jwèt. M pa nan jwèt. Mwen menm, mwen menm. Mwen menm, wi, mwen menm. Tiye manzè. Ay, ay. Zeto pa mouri mal, wi, san pale. O chen lago. Zeto pa mouri mal, wi, san pale. Deja two deja, pa mouri mal, o, san pale. Deja two deja, pa mouri mal, o, san pale. Ay, ay, ay. Ouh. Gen pou m mennen zonbi l, pou m fè l kite derespektan pou l pa janm ranse avè m, avè m ankò. M gen pou m gade, m gen pou m maltrete l, m gen pou m kale l. Li akize m mal akize. Pou sa m pa fè l di m fè l. Gate espedisyon m. Men! Ebyen, mwen moutre w ki bò nèg konn bay kal, tande piti. M tande w pa tande domino sou mwen, m pral moutre w. M tande w pa pale kreyòl, m pral fè w pale kreyòl pa fòs jodi a la. Ok, m a wè sa. Ou dwe m youn. Awa misye poko kanpe, ou dwe m youn. Leve kanpe nou fè. Oh, m ap kanpe la. M ap leve kanpe sou de do piti. M wè w ap fè kaka la. Ou panse ou pi fò nan domino. Awa misye poko pran chè la men ou leve pran chè la nou fè. Pran chè la, kenbe koke sa nan do la piti. Wè koke nan do. Koke nan do. Ou dwe m de. Gen maji nèg. M gen maji gade yon kaka e genyen m ap gen yon la ou frè. W ap ret ak chèz ou nan do la piti. Ok e maji ou genyen. M konnen nou menm nou menm dominiken sa si tèlman nou koken depi nou wè yo kòmanse genyen nou kòmanse bouke kòmanse fè koken la. Fè w retire maji sa wa kaka. Yo mesye, bon dèyè nou vin la mesye nan domino nou la mesye. Aba bòs la nou la wi frè. Yo mesye men m gon dil pou nou mesye, m gon dil pou nou mesye dan bang man. Bon kiyès kap domine la mesye? Mwen kap mwen kap kap An kope la mwen mwen. Si nou mete ou non. Kounya ou dwe mi yon chik ou mèt fout chita. Mesye nou jwe mesye nou jwe. Ou mèt chita pou tèt menm kote nou sot ou mèt chita wi. Mesye nou jwe mesye nou jwe m bat men nou la mesye. Wè sa mesye m gon dil pou nou mesye. Mesye gen maji sou li, m pa konnen sa li genyen depi talè m kanpe patnè, m pa konnen sa nèg sa genyen menm sou li man. M kwè dyab la li vin ak dyab la nan domino a wi nèg la. Di nou sa mesye m gon dil la pou nou mesye. Oh bòs la, ki bò dil la? Ou konnen poutèt e nan sa m viv nan dil, nan fè dil pou moun menn. E pou Bondye k tann tan sòke menn nan po bouda w la menn. Gade menn, dil la si tèlman rèd baz, fòk nou jwe dil la frè a. Pran bang. Ti Dominiken ap la tou, frè. Oh, misye pa ka pa la monchè menn. Monchè menn. Ok, anben. Misye pa ka pa la non. M pase ou mèt bay toujou pou fin kale w la epi m pral kale mèt. Misye pa ka pa la non frè. Dil sa mwen di nou pap fè l apremidi a. Non men si n ap fè l menn. Bon pati bòs. Non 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 monchè baz. Mèt distri kò la, m distri w menn, distri w laba. Ok. Distri w menn. Nou nan dil apremidi a, nou pa nan di ki kenbe moun nan kòlèt pou l bay lajan, nou tire moun fin fè l bay, bay, tire moun pran lajan. Nou menm e konsa nou viv nou. Ou konnen bòs. Tire moun sèlman k ap genyen, tire moun. Non men pey 200 e baz. Pete tèt nèg la frè a ap ye men. Konn kijan bagay yo ye menn. Pete tèt nèg la ap ye frè. Lave m ak san agyo, nouri m ak pawòl vivan, pou m sèvi yon Dye vivan, toutotan m ap rete vivan, wi lave m, lave m ak san lanyo. Bondye beni nou sèvitè. Kòmanse fèmen djòl ou nan tèt moun la, tande frè. Bon. Kòmanse fèmen djòl ou nan tèt nèg la. Oh, fèmen djòl ou papa. Donk, mwen menm mwen la m pou m ranplase pwofèt yo pou m preche levanjil. Yo, bro, tout kote nou yo la. Nou va aksepte moun aksepte Kris kòm sovè pèsonèl nou ansanm avè m. Ey, talè, talè, ou poko gon menm. Nou menm Ayisyen, kote nou tande, nan tou bounda w tande w nan zòrèy Bondye ba w tande. Sèvitè, se levanjil la m ap mache bay. Avan nou moulen misye pou ou, nou tire bal sou ou, w ap mache nan gangan. Ou pa pran. Mache nan ougan pou nou. Bay levanjil la pou Jezi Kris la, non. Levanjil. Nèg e foule nèg, w ap foule w nèg. Apot Pòl di nou konsa. Menm ke nou wè n ap viv la aktyèlman kounye a, se pa nou k ap viv, se Kris k ap viv nan nou. Bay Jezi yon plas nan lavi nou. Non, pale kaka. Bay kaka ankò. Pa gen tan ankò, frè. Bay Jezi yon plas nan lavi nou. Pa ta vle aksepte Kris ansanm avè m kòm sovè pèsonèl. Kris ansanm avè m kòm sovè pèsonèl. Ou pa gen tan ankò. Ou wè jodi ou pa konn demen. Bay Jezi yon plas nan lavi w. Paske ou wè jodi a ou pa konn kijan demen maten ap vini. Paske Jezi la pou resevwa nou tout. Kote misye, misye ap nwi moun. Gen anpil moun ki fin pèdi. Yo, misye ap vin nwi moun la. Jezi bezwen, 24 è Jezi bezwen ranmase yo pou l mete l anba zèl li pou l transfòme l ale Sentespri l. Fè sa w ap fè sa ansanm avè m jodi a? Wi, m ap fè avè w. Mwen ta renmen pou ta fè Sa w fè djòl ou di la menm. Èske w di sa a tout kè w? Yo, konsa gen frè. Yo, ou konsa gen men, ann tou fou fwa men. Ann tou fou fwa men. Sèvitè, sèvitè, pa okipe yo. Pa bezwen okipe yo. Kanmenm Jezi prepare yon plas pou yo anwo nan syèl la. Paske apot Pòl di konsa, tout moun ki pa vle aksepte Kris kòm sovè pèsonèl yo, jou Jezi ap retounen an, ou pa konn ki jou ni ki lè. Paske jou Jezi ap retounen an, sa k te deja prepare se yo k prale. M pa gen pwoblèm, si w vle aksepte Kris ansanm avè m kòm sovè pèsonèl ou, mwen menm mwen gen legliz mwen anlè a, ki legliz Temwen Jewova, e Ann Avan pou Kris osi. Men frè a la ki sèvi ansanm avè m e li k mache ansanm avè m nan tout sa n ap fè. Si w vle aksepte Kris ansanm avè m, ou ka met ajenou epi n ap priye pou ou, pou w kapab fè chemen an ansanm avè n. Senyè Papa Bondye ki anwo nan syèl la, men frè a Senyè m leve devan w jodi a ki mwen te jwenn li nan yon mitan pèp ki fin pèdi. Tout lòt yo kouri leve kite l, li menm li vle ba ou kè l, li vle ba ou lachè l. Fè yon lavman anndan l, lave l, pa kite l pou kont li Senyè, mwen mande w ba l fòs pou voye Sentespri w akonpanye l nan mache l, lakay li, madanm li, pitit li. M mande w Senyè, piga w janm lage l, piga w janm kite l, toujou voye je sou li pou Bondye kapab manifeste nan lavi l. Ke pou Bondye beni w frè. Amen. Gèt mesye men, wè sa misye fè la men. Sa konvèti la granmaten sa menm. Bon sa w menm ou egare tou menm pou vole tèt nèg la wal kite nèg la. Non monchè pa gen pwoblèm nan sa non, wè depi m rive anba bèl, m ap tou sote tèt li baz. Tou sote l tou fè l fon fwa menm. An li sote l n ap sote tèt misye yon fwa menm. Ey pastè m pral vizite w legliz kote ou dim la m pral fè yon ti bagay ou konnen. Bon pa ta pran tan pou fè sa paske demen maten n ap gen reyinyon nan legliz la, m ap tann ou demen maten a 4 apremidi. N ap wè demen maten. Non pa gen pwoblèm. Ok dyak. Kenbe la, pa lage. Wi m pap lage sa. Wi sa pastè a dim la, m pral pran levanjil la vre wi. M pral pran l. Pa gen anyen nan lavi a. Pase la bòs, tonnè kraze m pou m rive anndan pou fè dlo kò misye benyen kò l. Yo mwen fè dlo kò benyen kò l wi.